pozisyon piblik pou m ta kritike sa opozisyon ap fè. Men dès le départ, m te wè ke yo te gen yon defisi de panse estratejik. Yo melanje tout bagay yo. Yo te genyen sèlman de mouvman taktik. E mouvman taktik yo pa kab mennen yo kote yo di yo prale a. Le dossier politique en Haïti est d'accord un dossier national, men li gen des impacts sur le plan international très clair. Alò, panse entènasyonal la t ap retire pouvwa nan men prezidan Jovenel Moïse, epi l t ap bay opozisyon an nan konpozisyon ke yo ye la, nan konpozisyon imèn ke yo ye la. Men mezanmi, tout moun konn tout moun nan peyi a. E entènasyonal yo pi konnen moun yo pase n. Mwen menm, mwen kwè ke bagay la vin konplike, paske pa gen yon vizyon trè klè. Sa k kab fèt pou kab gen entènasyonal la kapab fè yon mouvman de netralizasyon espas la, epi li enpoze yon moun menm jan yo te fè l lè prezidan Aristide te ale. E apre bagay yo vin, ou wè yon maten yo di w ke se prezidan Boniface ki prezidan, ke se premye minis Gérard Latortue ki premye minis. Se la k pral rive. Ou panse se la n prale? Wi, wi, wi. Men pa gen okenn bagay moun ki nan opozisyon ki la. Kounye a yo pral chèche de twa moun pou yo pran moun ki gen bèl bon ti figi, pou yo monte yon gouvènman otou de moun sa yo. Men e prezidan Mecène ki opozisyon l ye? Ah, ann serye. Ann serye. Bon, m tande de rat ap di se batèm poupe, mwen menm m se moun ki respekte moun. M pa kab di bagay konsa. E menm m tande gen moun ki di se pèp la ki te chwazi Mecène. Pèp la te aplodi, pèp la te dakò. Donk finalman pèp sa li menm, gen lè pèp la ta vin fou menm jan a lidè yo. E bay prezidan Mecène, c'est une blague. Il est très clair que c'est une blague. Mentnan, m pa ta renmen ke ou menm ou ta di se bagay paske mwen al site non malere a la. Mwen al site non malere a. Non, men se yo k ban nou li. Se André Michel, Youri Latortue, e Edmond Supplice Beauzile, se antwot moun sa yo nou sonje ki te andose chwa Mecène Jean Louis. M pa di w m gen enpresyon de tanzantan prezidan Jovenel voye kèk ti boutèy bay moun yo. E pou yo bwè, epi yo fè de bagay vrèman ekstwòdinè. Mwen menm, mwen kwè ke le vrè pwoblèm, se les inquiétudes sur l'avenir. E kòman reprann la sécurité, paske si w pa rezoud pwoblèm sekirite a, ou pa gen fòmil pou fè yon pa an avan. Ou pral pase pa yon faz de netralizasyon dabò, e mwen, bagay ki monte la, m tande genyen la. Mwen menm, vrè enkyetid mwen yo se pou lavni. E malerezman, tan pou n reflechi e òganize lavni nan, li trè kout. Li trè kout paske le temps ne nous attendra pas. Donk, alò, men si w ta di m pou m ta abòde kesyon sekirite pa rapò a dega ki fèt la, byen si nan tèt mwen gen anviwon 12, 13, 14 gran teknisyen, paske w konnen sekirite a se menm jan avèk le dwa, se menm jan avèk lamedsin. Gon pil, epi ou wè kisa k ap yn refleksyon ki vwayaje al achte minisyon. Donk pwoblèm nou wè ki anba, se pa anba li ye, se nan sous la pou w ale. Mentnan m panse se refleksyon sa yo ki pou fèt, ki pou kab rive a yon netralizasyon pwoblèm nan a la sous, pou pa bezwen se mache ap chèche. Paske sitiyasyon fè anpil moun vin panse kankou de bandi tou. Kankou solisyon an se t ap chèche chak grenn bandi pou al chache touye yo. Se bandi yo se de moun de lòt moun transfòme. Donk moun ki gen izin a pwodui bandi a se li menm pou jwenn pou netralize pou kab sispann gen bandi anba. Paske si w konprann se mache w ap mache kouri dèyè bandi toupatou pou tire, enben ou pral tounen yon bandi tou, epi ou p ap rezoud pwoblèm nan. Ok. Colonel Rébu, mèsi anpil wi dèske w te disponib pou nou maten an. Ça a été un plaisir.